Kite m salye zanmi entènot nou yo, moun nan ki la k ap sipòte nou nan travay ke n ap fè yo. Ebyen, zanmi entènot nou yo, n ap di yon gwo bonjou, bonswa, nou salye nou. La nou nan wout kote nou pwale Wanament pou nou al fè w viv demaraj maraton siklis la ki te gen pou fèt la. Ebyen, jodi a, nou kapab di tout moun ki pwal gade videyo sa, n ap di pataje l, abòne. Se yonn nan fason nou kapab ede platfòm nan avanse pou pi devan. E jan ke nou konstate l la, zanmi entènot nou yo, nou te di nou ke n ap vini ansanm avèk maraton siklis la pou nou, ebyen nou pote l pou nou. La se kourè yo ki deja motive yo la pou yo kapab pran wout Wanament pou yo rive nan vil Okap Ayisyen. Ebyen, se pa yon bagay ki piti non, pou kouri bekàn rive jis nan vil Okap, soti Wanament, se pa yon bagay ki piti. La se kourè yo ki deja sou bekàn la, gen anpil ki deja devan. Ebyen, nou menm nou la, n ap pran kèk ti sekans pou ou menm, pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Ebyen, nou ka konstate Ayiti bezwen jan de aktivite sa yo, sitou nan moman ke n ap viv la, se yon moman nou kapab di ki gade anpil strès nan sèvo moun pa rapò de jan sitiyasyon peyi ap evolye. N ap viv nan yon peyi kote bagay yo tèlman difisil pou nou, lavi chè ap ogmante, grangou, chomaj, e lè jèn yo al defile yo, al defoule yo konsa, li yon ti jan bon pou yo, lè sa yo retire enpe strès, yo pa twò kalkile de pwoblèm lavi a, jan ke lavi a ap fonksyone a. Ebyen, kous sa, nou kapab di li te fèt de Wanament a Okap, ebyen, jounen jodi a, nou ka di, de Okap a Wanament, jounen jodi a, se moun Okap yo ki al jwenn moun Wanament yo pou yo kapab rantre andedan vil Okap. Se pa yon bagay ki piti jan ke nou di w la, zanmi entènot nou yo, se yon bagay ki pa fasil, si w pa gen bon jarèt pou kondi bekàn pou rive jis nan vil Okap Ayisyen. Nou konnen distans Wanament la, se yon distans ki pa piti, li lwen anpil. Ebyen, nèg yo motive yo la pou yo kapab travay jarèt yo nan yon fason, se yon pakèt nèg nou kapab di ki fè spò, ki patisipe nan jan de aktivite sa yo, ki gen kouraj pou yo kapab pedale bekàn yo. Ebyen, nou sot montre yo la, se poz kourè yo pran la. Nou ka di se poz yo pran la, yo pral redemare ankò. Nou menm nou la, n ap fè nou viv kòman sa ye, kòman kous la ap dewoule. Pa bliye w sou yon platfòm ki la pou sèvi w, Wesner Info TV. Nou la pou nou kapab pote bon jan enfòmasyon pou ou menm ki pa viv nan peyi a e ou menm k ap viv andeyò peyi a. An nou swiv kòman sa ap dewoule. Pou moun ki pral gade videyo sa, n ap di nou se pa yon kous, pase kous la, li gen premye, li gen dezyèm ladan, se yon maraton. Maraton an, sa vle di ke se yon pakèt jèn ki gen yon klèb siklis ki fè spò, ebyen ki pran desizyon la pou yo kapab fè yon gran maraton, kote ke yo envite lòt klèb mete ansanm avè yo pou yo kapab demare. Ebyen, nan maraton sa, daprè enfòmasyon ke nou genyen, aprè konferans de près ke nou fè, ke nou te fè ansanm avèk reskonsab maraton sa k ap fèt la, yo ta fè nou konnen ke moun sa yo k ap kouri siklis la, sèlman y ap resevwa yon meday, men se pa bagay kòmsi ki pral gen yon pri pou touche vrèman. Se yon meday ke y ap resevwa. Y ap pran swen yo byen, pandan ke maraton an ap fèt, y ap pran swen yo, men se pa yon bagay nou kapab di ke chak moun pral peye, yo pral peye chak moun lè ke yo fini. Pa gen premye, pa gen dezyèm, pa gen twazyèm, sof ke se yon maraton k ap fèt. Nan maraton sa a, nou kapab di, anpil atlèt debake pou yo kapab vin fè jarèt. Ou menm, ou menm k ap fè parese, k ap fè spò, ou fè spò sèlman anlè, ou pa fè spò anba, ebyen, m panse maraton sa bon pou ou, pou soti Wanament arive o Kap Ayisyen avèk bekàn, se pa yon bagay ki piti, jan ke nou di w la. Se pa yon bagay ki piti, la a, yo gentan nan vil, yo gentan rantre nan vil Okap Ayisyen la, la nou Okap Ayisyen, nou soti Wanament. Ebyen nou antre andedan vil Okap Ayisyen kote n ap fè w viv kòman sa ye, kòman aktivite a ye, kòman aktivite a ap dewoule. E pa bliye w sou yon platfòm ki la pou sèvi w jan ke mwen di w la, Wesner Info TV. Wesner Info se yon platfòm ki la ki kapab fè w viv sa k ap pase o nivo de sosyete a. Pou ou menm k ap sipòte travay la, n ap di w mèsi. La, yo gentan sou boulva a, yo sot pase ri 18. Aprè ri 18, yo tonbe sou boulva Okap la. La, nou sou boulva a, nou soti Wanament, de Wanament a vil Okap Ayisyen. E pa bliye, pataje, abòne, se yonn nan fason.